Yes. Men fason ki plis senp pou kite travay ou, pou fè yo revoke w nan travay ou, pou yo ba w tout kòb ou san pwoblèm. San ou pa fache avè yo, san w pa joure ansanm avèk yo. Paske nòmalman, mwen menm, m pa twouve li saj ditou ditou pou ou t ap travay ansanm avèk yon moun, ou pase 1 an, 2 zan, 6 mwa ap travay ansanm avèk moun nan, pou ou joure l oubyen pou ou fè kont avè l, pou w ap moute kòlèt ou sou li, pou w ap kraze bagay, m pa wè li senp. Ann fè l yon fason ki plis saj. M ap montre nou kijan pou nou fè yon teknik pou nou ale sou chèf travay nou an pou nou fè li revoke nou. Trè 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 senp. Mwen menm, se pa estrateji sa a mwen menm mwen m te pase. Trè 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 senp. M fè yo bouke avèk mwen. Ou menm tou, w ap si w fè l tou, m panse ke e pa tout ki ap aksepte l non, men gen anpil ki ap aksepte l. Men kisa pou fè. Rive annèk antre nan ofisin ou an, yon lè, pou di chèf ou a konsa, Chèf mwen, yon ti kesyon mwen ta renmen poze w paske mwen gen yon enfòmasyon mwen bezwen konnen. L ap di w, pale avè m, kisa sa, kisa w vle di m, kisa w bezwen konnen. W ap di l konsa ke, an 2018, yon poyo asao oubyen yon poul boukannen, mwen te konn achte li 4000 peso. Pou ki sa k fè jounen jodi a la, lè mwen al achte yon poyo asao, se 8000 peso yo mande m pou mwen peye l. Yo fè m peye l 8000 peso oubyen 7500. Pou ki rezon? Li ap di w konsa ke IFE a monte, tout bagay nan peyi a monte, tout pwodui monte. E la a w ap di konsa ke, ebyen, se la m te vle rive ansanm avè w chèf mwen. Pou ki rezon ki fè ke mwen menm, m ap achte pwodui yo chè, men ou menm, pou ki rezon k fè ou pa ka double kòb mwen an menm jan yo double pri pwodui yo? Konsa. Epi se la a, l ap pale, w ap di l konsa ke mwen menm, mwen vle ou ogmante salè m nan. Mwen vle ou peye m pi fò kòb. Lè l mande w, ozanvi, m ap mete yon bagay sou li pou ou. W ap di l konsa ke pou m ta santi mwen alèz, kòm pa egzanp, mwen menm, si m t ap touche 450 mil peso, mwen di konsa ke pou m santi mwen alèz pou m travay byen, fòk ou peye m 600 mil peso. Si e pa sa, m p ap santi m alèz e m p ap kapab travay byen. Oubyen w ap pran yon desizyon kont mwen. M p ap gen pwoblèm ansanm avèk sa. Paske m p ap ka viv ansanm avèk sa. Tout pwodui yo, yo monte doub fwa. Li menm, l ap santi li malalèz. Ou pa bezwen di l anyen ankò, ou mèt vire. Ou mèt vire. Paske ou gentan ba l yon pri. Pri sa a, toutotan ke li pa peye w li, li ap rele w, l ap retounen vin pale ansanm avèk ou ankò. Ou menm w ap di l non, se pri sa k ap bon pou mwen paske ou p ap kapab kontinye ap fè pri m. Se mwen k pou fè pri travay mwen. Se mwen pou fè pri kouraj mwen. Depi w di l sa, depi w di l konsa ke non ou p ap aksepte pou l fè pri w, se ou menm ki pou fè pri tèt ou. Moun pa ka ba w pri, men se ou menm ki pou ba tèt ou pri. Konsa, li menm l ap santi li vekse, l ap.